2 moun nòmalman al anbasad Meksik, guys. Ok, nou pral voye 2 moun anbasad antretan, paske nòmalman, jan m di l, nou poko konnen si n ka voye 3 moun, 4 moun. Men nòmalman nou pral voye, nou si ke nòmalman n ap ka voye 2 moun ki gentan prè, ki gen dokiman nan anbasad Meksik. Ou wè, nou pa di nou n ap fè moun jwenn viza, nou pa di nou menm nou pral pran viza bay moun. Men nou di n ap voye 2 moun al anbasad Meksik. Èske w konprann? Pou al chèche se viza selon kritè ke nòmalman ki, m kapab di, koresponn nan dokiman ke yo menm y ap gen pou yo pote nan anbasad Meksik lan. Donk, e guys, mwen vrèman kontan pou ti videyo sa ke m pote pou nou. Sa fè lontan, ou konnen, mwen vrèman okipe, m ap etidye, m ap travay, ou konnen depi w gen fanmi, e nou pa vle sipòte m sou TikTok lan. Èske w konprann? Nou pa vle sipòte m, nou pa abone, gade tout travay m ap fè pou nou la, ou konprann, m ap fòme nou, m ap edike nou. Ou konprann, nèg swadizan ki genyen swadizan ajans ap fin dechèpiye nou, guys. E mwen, m ap vin la, m ap fè edikasyon nou, m ap vin la, m ap fè videyo pou montre nou kòman pou nou kreye kont. E nou pa vle abone, nou pa vle nòmalman share videyo yo, e nou p ap kite yo nan favori nou. Donk, sa vle di ke bon, mwen m ap travay pou Bondye, èske w konprann? Yeah, paske m se yon moun, m rele Jean Lamour. Paske m se yon moun ki gen lanmou nan kè m. Èske w konprann? Ok guys, donk ou menm k ap gade videyo sa, like, pataje l epi kite l nan favori w pou moun kapab wè, pataje l. Ok, reshare li guys, se vrèman enpòtan. Donk, ann verifye ansanm avè m guys, m pral fè nou wè yon bagay kote ke nòmalman nou menm, jan nou pran moun yo. Paske nòmalman nou pa pran nan telefòn pou nou di w ke nòmalman voye nimewo telefòn, voye non. En en, gen yon fòm ki prepare nòmalman epi nou voye yon link pou ou. M pral montre w, m pral montre w lis moun ke nòmalman ki gentan ranpli, m kapab di fòmilè sa ke nou voye bay moun sa ki gen tout enfòmasyon ke nòmalman n ap gen bezwen pou n pran randevou an pou ou. Ann ale la. Ok. E ou menm k ap gade nou la, pataje videyo a, abòne, like, kite yon kòmantè guys. Non pa m se Jeanty 100 pou 100 guys. Ok. M pral montre w la, m pral montre w, m pral montre w, m pral montre w. Ok, fòm. Nou wè li? Ban m ba l yon ti zoom pou ou. Wè, fòm. Ok, ann ale, m pral wè konbyen moun ki gentan reponn. M pral montre nou. Ok, m sipoze jwenn repons yo la. Ok guys, nou wè li la. Nòmalman sa se kesyon ke nou prepare pou moun yo. Nòmalman, se pa sa m t ap di. Ok. Non, se pa sa. Ban m ale, ban m ale, ban m ale. E pa nan sa ke m te vle ale. E pa nan sa, m pa gen enfòmasyon sou sa. Ok. Wè, wè, kote, kote, ok. Fòm, enfòmasyon pèsonèl. Ok. Enfòmasyon pèsonèl. Ok, men pa m nan la. Ok guys, nou wè li? Nou wè li? N ap prale trè rapid, pataje videyo a, èske w konprann? Kontinye abòne. Sa se non, prenon. Gade yo, gade yo la pou wè. Ban m ba li zoom pou nou wè. Non, prenon, nom de votre conjoint, sa vle di si w marye, nimewo paspò w, dat paspò a te fèt, dat l ap ekspire, èske w konprann? Epi tou, écrivez l'adresse complète de votre domicile et de votre ville pour avoir les informations dont nous avons besoin pour prendre votre rendez-vous. Il est très important de ne sauter aucune question. Sa vle di ke ou pa dwe rate okenn kesyon, guys. La ou sipoze bay, ba nou, founi nou tout enfòmasyon ki nesesè nòmalman ki ap mande nòmalman lè n ap ranpli pou n pran randevou an pou ou. Ok, vil kote w sòti an, depatman, èske w konprann, nimewo adrès, kòd postal, nimewo de telefòn. Paske gen moun ki konfonn kòd postal. Ok guys, kòd postal, chache, ok, pou telefòn, email, dat de nesans, tout bagay sa yo. Ok guys, la, kounya la, ann ale, m pral montre nou nòmalman moun ki, wè, gentan gen, wè, gen, wè la, gen 11 moun, mezanmi! Jezi papa, bon, mezanmi, 11 moun sa yo papa, ki, bon, genlè chak mwa m ap pran 2, 3 moun, paske nou poko konnen. Ok, m pral montre w ke nòmalman, pa endividi, ok, m pran pa endividyèlman, ok, m pran, sa se mwen a madanm mwen ki t ap fè similasyon, bay, ok, ok, ban m pran pa, ban m pran endividyèl. Ok. Ok. Ok, mwen ale la. Sa son lòt moun. Vwala. Ok. Ok, nou kapab wè la, sa se non sa. Ok, Normilus, wè, sa se non moun ki ranpli fòm, wè, nimewo paspò, tout bagay. M pa gen dwa, m ap pase l rapid, paske m pa gen dwa enfòmasyon moun nan. Ok, m pral montre nou dezyèm moun nan, twazyèm moun, dezyèm moun nan, paske lòt yo se non, wè, Douyon, Sa vle di m pa bezwen pase, wè li. Sa vle di moun nan tou ranpli enfòmasyon l la nèt, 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 tout kote sòti. Wè li? Ann ale, senkyèm e twazyèm moun nan, wè li? Se Geraldine, ok, ranpli tout enfòmasyon nòmalman. Ok guys, se konsa ke nou fè l nou menm, nou pa fè bagay an dezòd. E anplis, nòmalman garanti ke nou ba ou nou menm, nou pa pral mande kòb, paske nòmalman gon patnè ke nòmalman m ap goumen pou m pran randevou an pou li tou. Bon, se si m te ka pran randevou a pou misye an premye, m t ap kontan. Ok, mwen ak madanm mwen nou vrèman motive la, o moman ou paske m konnen nan mwa k ap vin la yo la, nan fen mwa la, yo gen pou yo lage randevou yo la. M vle pran randevou an pou misye paske misye gon nèg ki manje 500 dola ameriken pou misye pou randevou an sèlman. Èske ou konprann? Ou wè kòman nèg yo mechan, ou wè kòman nèg yo kriminèl? Ou konprann? 500 dola nèg lan pran nan men nèg lan pou pran randevou. Konsa misye di moun nan ankò? Ok, moun nan di patnè a konsa, oh, se anbasad la l pral pran randevou an pou li. E mesye, mwen menm di nou sa deja guys, yon moun pa ka fè w antre anbasad. M pa konn pou yon prezidan, m pa konn pou yon minis. Menm minis lan tou pa ka annik vini konsa pou l antre. Kòm se chèf li ye, se sou teritwa l, men gon pwotokòl fò l respekte. Èske w konprann? Paske anbasad la se pa anbasad li, se anbasad Meksik ki an Ayiti. Ok, men anbasad Ayiti nan peyi Meksik. Guys, mwen te vrèman kontan mwen pote ti videyo sa pou ou. Antoulèka, m di w sa deja, si w vle m plis videyo toujou, pataje, like, non pa m se Jeanty 100 pou 100. Ale sou YouTube, abòne avè nou, sou Facebook, paske nòmalman nou pataje anpil enfòmasyon. E n ap gen pou nou vin fè plis enfòmasyon pou montre kòman ou menm pou pran randevou an, e kisa pou fè, e kisa w ap gen bezwen. N ap vin pale de sou tip de viza ke nòmalman tip de viza ke yo bay, e kisa w ap gen bezwen pou jwenn viza, e apre viza a, nòmalman kòman w ap kapab pou nou ranpli fòm pou ou, aplikasyon, tout sa, ok. One love guys, non pa m se Jeanty L'amour, I love you guys, bye.